antre. M pa konnen, m pa konn si se bato sa misye te ye, m pa konn si se pa t bato sa misye te ye. E yon sèl bagay m ka di nou, misye pa ni nan detention center a, ni ti dam nan tou m te bay talè a, eskize m pou pòs la, paske se confuse yo confuse non ti dam nan avèk yon lòt non. Ok, se confuse yo confuse avèk yon lòt non, sèl sa m ka garanti nou, misye pa la, misye pa nan prizon an, e direktè jeneral la di m, lè yo pran nèg yo a Bako a, rapid yo voye yo la pou yo process nèg yo. E menm lè misye ta sou yon fo non, non misye, imaj misye, gentan fè twòp bri nan peyi a, yo t ap jwenn misye anndan kanmenm. Ou konprann? So, yo t ap jwenn misye anndan kanmenm akoz de non l, akoz de vizaj misye. Sa vle di, ann tann, ann pran pasyans. Si misye se, si se nan men nèg lame yo li ye sou lanmè a, paske gen moun ki di ke sa fèt deja. Ann espere ke se sa. Men m fè tout sa m, m fè tout sa m te kapab. M ba misye tout love. E si misye te la, m te garanti w m t ap sòti a misye touswit. San yon dola, san yon mèd, m t ap sòti a misye. M t ap sòti a misye san yon dola, san anyen. Clean. Non misye pa t ap nan sistèm kòm moun ki pa ka vin Bahamas ankò. Jamè m t ap fè l. Ou konprann? Men, pa gen anyen m ka fè ankò, paske pa bliye mwen menm se bagay mwen m te kite tou. Si m te konn kot misye ye, menm lè se 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn pou m ta fè la, pou m ret tann misye, ou di mwens pou m fè pwosesyon ansanm ak misye, pou m lage misye, m t ap fè l avèk kè m. Ou konprann? M t ap fè l avèk kè m. E m di nou sa, se pa pou mechanste sèlman m fè l. M t ap fè l pou nenpòt Ayisyen an. Ou konprann? M t ap fè l pou nenpòt Ayisyen an e m t ap fè l avèk kè. Se pa pou misye m fè l. E ban m di nou yon bagay tou, m ap di nou sa. Se pa pou popilarite m fè l tou. Pase sa p ap fè plis moun konnen m, tout moun te gentan konnen m deja. Tout moun te gentan konnen kiyès ki Janmsotba. Ou konprann? E jan m sot di l la, m wè anpil moun nan kòmantè tou k ap pale de sa paske m di kòb, lajan m depanse nan sa, se bagay ki t ap ban m popilarite pou tout yon ane. Paske m te ka peye moun ap danse sou entènèt avè l, se sa ke nou renmen. M te ka peye moun, ou konprann, ap fè wana mache sou entènèt ansanm avè l, m te ka fè tout bagay sa yo. E lajan sa a t ap fè tout Ayiti ap tande m tout kote paske nou renmen moun k ap danse toutouni, nou renmen moun k ap fè tout bagay. Men, menm lè misye ta gen yon bagay mal ki rive l, menm lè se pa sa ke nou ta swete, men bat bravo pou misye, paske misye mouri, misye, si l ta mouri, si ta gen yon bagay mal ki pase l, misye ap mouri an ewo. Paske yon nèg k ap chache lavi, ou sipoze chache lavi a, swa ou mouri pandan w ap chache lavi a, oke, swa ou reyisi tou pandan w ap chache lavi a. Sa vle di, se pa fòt misye, nou sipoze e tèt nou, e tèt nou, nou sipoze bay tò, se pa mechanste. Paske si on nèg k ap mennen konsa e misye ap fè ti kòb li Ayiti, m si ke misye ap viv byen, paske nou wè vizaj nèg la, nou wè rad misye met sou li, nou wè mòd de vi nèg la, sa e pa on nèg ki t ap pase mizè an Ayiti. Si se te kolonèl, nou te ka plis konprann sa ke se mechanste. Men se akoz de nou menm k ap fè nèg la konnen ke si l pa al Lèzetazini l pa yon mèrd, ou konprann, si l pa al Lèzetazini mizik li p ap mache, si l pa al Lèzetazini, o si se paske se yon kriminèl li ye, se paske yo depòte l, se paske ke l te fè bagay avèk timoun avèk mikwo, bagay sa pa gen pyès. Anbasad amerikèn paske se pa yon dosye kriminèl leta te bay nèg la si l te gen yon dosye kriminèl sa t ap yon lòt bagay ok anbasad e gen yon bagay yo rele jiridiksyon sa pa sou jiridiksyon anbasad amerikèn ou leta ameriken paske sa se bagay pèsonèl Ayiti e gen moun menm m wè k ap ranse k ap di si lè mechanste rive Lèzetazini ti fanm nan ka al nan leta ansanm avè l ti fanm nan ka al fè l dedomaje l paske l te minè, sa pa gen pyès radòt ankò, paske se pa t sou titèl Etazini sa te fèt, e ti dam nan pa yon amerikèn, ok, ti dam nan pa yon amerikèn, ti dam nan se yon ayisyèn li ye, sa vle di otomatikman Menm lè nou t ap chofe tèt ti dam nan pou si misye ta rive vre, nou kòmanse ap met may nan tèt ti dam nan pou l ta pran. Pa gen anyen ke ameriken t ap ka fè paske sa pa t sou titèl Lèzetazini epi leta ameriken pa t bay misye pyès chaj. So, jan m di nou an moun yo, m fè tout sa m konnen e m prale, si demen nou ta konfime ke misye la a ankò, ou dimwens nou ta konfime ke misye nan nenpòt kote a, mwen m ap pran avyon m ankò m tounen pou m vin chèche misye. E sa sèlman m garanti nou. Men m pa ka ap gaspiye tan la a, yon go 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 go. M pa ka ap gaspiye tan la a, pandan m chache tout kote m ta sipoze jwenn misye yo. E si misye ta kache kay yon moun ke moun yo ta sipoze jwenn li, ok, non misye gentan fè twòp eko, vizaj misye gentan fè twòp eko anndan peyi a, ni Lèzetazini, ni tout kote, e moun k ap rele pou misye tou, sa vin montre ke se yon moun ki enpòtan, menm si misye te sou, se te sou lanmè, gad kot, whatever jan yo rele l la, ansanm avèk ameriken, moun yo t ap bay nòt ke misye la. Paske ban m di nou yon bagay, lè ameriken pran w kèlkelanswa kote l pran w lan, se yon sistèm ameriken genyen. Ameriken gen yon sistèm pou l process ou, pou l fè leta ameriken konnen ke m gen tèl moun nan men m, m gen tèl moun ki ansanm avè m, m gen tèl moun ki bò kote m, ok. Kèlkelanswa se te Guantanamo ke yo te pran yon moun, ameriken gen 24 èdtan pou l process ou, pou si fanmi ou ta bezwen, paske si yo pa fè l, sa se kòmsi se yon kidnapin ke l ye. Sa se moun k al lekòl k ap pale la wi. Se pa nèg nou wè k ap voye monte sou entènèt yo non. Se pa nèg nou wè k ap voye monte sou entènèt yo non, sa se moun k al lekòl k ap pale la. Ou tande sa m di w? Sa vle di, si misye te nan men ameriken, ameriken t ap gen devwa, ok, ameriken t ap gen devwa pou l process misye. Ou kidnape fanmi m, ou ban m strès, ou ban m depresyon, sa koze m prejidis, ok, ok, sa koze m pou prejidis, ok, so otomatikman fanmi misye te ka al nan bouda ameriken, ameriken t ap gen le devwa, e pa yon peyi pòv, se yon peyi lwa, ok, pou sa se yon kidnapin li ye, paske pa bliye, m toujou di nou sa. Yo te achte yon kanape nan men m. Kendro. Paske m toujou di nou sa, gen 2 tip de kidnapin. Gon kidnapin volontè e gon kidnapin envolontè. Lè w kidnape tèt ou volontèman, se lè ou bay konsantman w pou moute anndan yon avyon, ok, pou sot nan pwen A pou al nan pwen B. Sa se yon kidnapin volontè. Ok, paske se ou k bay konsantman w. Men pou di pa kite fanmi l konn kote l ye, m pa kwè misye t ap bay konsantman l pou l di pa kite moun konn kote l ye. E ameriken t ap gen le devwa pou l process misye paske pa bliye se pa Ayiti w ye la, si nèg yo pran Izo sou lanmè a yo pa gen sistèm pou yo gentan met non Izo sou konpitè pou yo met non Izo sou sistèm nan pou fanmi Izo ta konnen ki kote li non. Pa bliye se Lèzetazini. Ok. Pa bliye se Lèzetazini. Lè se Lèzetazini yo gen tout posiblite kèlkelanswa yo te anba tè. Bon janm di nou moun yo, m fè tout sa m konnen, m fè tout sa m kapab e avèk love ke m sòti la pou m te vin chèche misye e m garanti nou janm di nou an, si se pwoblèm kòb pou misye ta retounen nan peyi l, jodi a menm misye t ap gentan an Ayiti ansanm avèk moun li, a fanmi l, ak madanm li, ap enjoy lavi l. E sa se yon bagay ki pi fò ke mwen menm e m garanti nou sa. M ap rantre jodi a la. Si nou gen nouvèl ke misye la, nenpòt lè nou konfime ke misye la, mwen menm ankò m ap pran avyon m vin chèche l. Mwen menm ankò. Depi nou gen nouvèl ke misye la, nou gen nouvèl ke misye nan prizon an, nou gen nouvèl ke on pwen fiks ke si y al chache misye, y ap jwenn li, mwen menm m ap pran avyon, m retounen kèlkelanswa kote m ye a, kèlkelanswa peyi m te ye a, pou m retounen vin dèyè misye. Men jiskaprezan, se moun k ap pale, e tout sa moun di, li bon, se pwopaganda. Chak moun ap di yon bagay ki diferan. Moun ki rayi misye pral itilize fo paj, itilize moun k ap fè fake vwa, fo paj, fake vwa pou yo ka mete non misye deyò oubyen pou yo ka fè buzz, pou yo ka fè kòb YouTube. Se pa sou YouTube m ap fè live ansanm avè nou la. Se pa sou YouTube, se pa sou kote pou y ap ban m kòb, se pa sou bagay. M live avè nou sou TikTok. Ok? So, sèl bagay m ap di nou, m pataje soufrans misye ansanm avè nou paske l te ka mwen tou.